Mesye, gwo solèy sa, m ap bwè gwòg mwen, m santi m frèt konsa, mesye. Monchè, genlè se yon timoun k ap jwe nan tanperati a anlè a wi, baz. Yo, menn, sa w ap reflechi konsa, menn? Ou la ou kòmsi w pa la, menn, sa k pase w, menn? Mesye, koze pa pou nou, mesye. M kwaze yon shorty, menn. M ba manmzèl yon kase, menn, m al fè yon erè. M ba l nimewo telefòn mwen. Pandan m ap benyen nan douch la, menn, manmzèl rele m. Madanm mwen pran telefòn nan, menn. Se pa de brek madanm mwen pa pete avè m. Li menm di m l ap kite kay la, menn. Ah, monchè, ou raje, monchè. Ou te dwe mete kle sou telefòn ou. Pa abitye, mesye, pa fòt mwen. Pa abitye. Bon m di w, men, sa plis ke anraje, wi, man. Sa plis ke anraje, menn. Ou pa remake w byen depi lè misye plase andedan kay la, ou konprann, misye vin delala nèt. Ou konprann? Fè menm jan avè m, ti mesye. Fè menm jan ansanm avèk mwen. Nou wè mwen menm se pou lari a m ye, menn. Pou lari a m ye, baz. Ou konprann? M pa rete sou moun. Yo, depi w wè m jwenn yon ti grenn la a, m fin pale ansanm avèk li, baz. M fin frape. Ou konprann? FKD menn. FKD. Ou konprann? Dèfwa, gen nan yo m rankontre ansanm avèk yo tou, epi m sèvi ansanm avèk yo. Ba yo yon 100 mil, yon 200 mil pèso, menn. Ou konnen, yon dizay pa yon jwèt. Ou konprann? Yon bòs rete yon bòs, ti mesye. Konsa l ye. Se konsa, e pa vre? Ou la ap ba nou kleren bwè, kraze kòf lestomak nou, kraze selil nou, men manje ou p ap ba nou. Bon, sa w di la a menm? Pou m ba w manje, kòman pou m ba w manje a baz? Pa fè sa, mesye. Si nou reyini chak wikenn nan baz la la, men kanmenm menm avan nou vini, fòk nou chache manje met nan vant nou. Ou konprann? Premyèman, m pa gen òfelina. Non, ou pa kab di sa, baz. Ou frekan anpil, wi. E pawòl grapyay n ap pale, menn. Pawòl grapyay n ap pale, menn. Pa fè sa, mèt la. Ou konprann? Genlè se, kòm m gon randevou a yon ti grenn la a, ban m al teke kòve l. M ap tou al a boutèy la, eklere nou jwenn ki fè n ap pale sa anpil. Pa grav. Tande sa misye di? Ah monchè, misye grapyalize nou la. Ou konprann? Fò misye peye sa l fè a. Wi. M gon ide menn. Ki ide w gen la? Monchè, misye se nèg, depi misye wè fanm menn, misye tonbe depanse menn. N ap fè yon jan, nou prepare yon fanm pou misye, pou n ka retire kòb sou li. Ah! Ou ka ede m nan sistèm sa a, papa? Paske m konnen w gen anpil kontak fanm menn. Ide sa a bèl wi. Ya! Ou konprann? Ya, degaje w menn, reflechi pou w wè si w ka jwenn yon fanm mwen menn. M gen Majouri. Majouri? E pa ti fanm gwo bounda? Wi. Oh, dènyèman menn, m kwaze a manmzèl nan sipèmakèt la, m wè l a yon patnè. Ou mèt sur sa e patnè li ye menn. Fanm sa ka ekstrèmeman difisil pou nou menn. Fè tèt ou travay monchè. Ou gen anpil kontak fanm monchè. Ou konprann? Fè tèt ou travay my roots. M gen Modeline. An Modeline, e pa ti sexy a? Woy! Je fanm sa twò kale menn. Si n al fè deal sa a manmzèl, l ap pran tout kòb la n p ap jwenn anyen menn. E fò n fon jan pou n fè kòb la sou misye menn. Monchè m gon patnè m menn. Patnè? Oh bagay serye papa! Monchè, m ap pale w de fanm w ap di m patnè menn. Non monchè bagay nòmal menn. Monchè. Gade, ou wè patnè sa a menn, nan jan m bezwen bagay la, misye ka ban mwen l konsa menn. Si w kwè manti menn, m pral rele misye kounya la pou wè menn. Ou pral wè menn. Ye baz, sa k ap fèt la? Ye John, sa k ap fèt la patnè m? Mwen se nou la rive la m ap antre lakay mwen, sa ki la menm? Ya nou anfòm wi menn. Tout bagay anfòm bò kote w? Enhen. Non monchè, on deal m gen pou ou la menn. Deal ki deal ou gen la? Monchè, gade, ou konnen pa tout bagay nèg pale nan telefòn, m ap tcheke w kounya la menn, epi pou n fè deal la. Ah, kisa k pa ka pale nan telefòn? Eh, pa gen pwoblèm, dak la, m ap tann ou brother. Anfòm, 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 pa gen pwoblèm. Ya. Ok, frè pa m. Dakò man. Tchaw. Ann ale menn. M pral tcheke misye menn. Tcheke misye. E la misye rete la. Hey Frantz man. Koze nego. Oh oh, sa gen la menn Woods. Anfòm menn. Yeah. Sa tout ap fè neglijans sa yo. rele m la, lè w di m ou gon deal pou mwen, papa, ou gentan fè kè m kontan, w ap pase, esplike m, pale avè m non, men. Non, bagay nòmal, man. Ou konprann, m gon bon deal pou ou, man. Pale, monchè. Ou konprann? Pa fè betiz, bay, bay san mesye. Deal ki gen kòb, monchè. Depi deal la ka pa gen kòb, monchè. Non, monchè, pa bagay sa. Ou pa gen afè de tiye moun, ou konnen m pa nan bagay sa yo, man. Ou konprann? Monchè, m gon deal pou ou, man. Se yon patnè m, man, ki blaze nou nan baz la, man. Non, e sa m te di w, afè bagay sa yo, mesye, si w ap pale de blaze, fò m al nan tiye nèg ou al nan goumen, m pa. Non, monchè, e pa sa, monchè. E pa nan stil sa, monchè. Ou konprann? Misye se nèg ki renmen fanm. Misye renmen depanse pou fanm, man. Renmen fanm, monchè, m pa ka ba, ah, mesye, madanm mwen, madanm mwen pou m ba l oubyen? Non, monchè, e pa sa. Ah, bon, bon, m fin tande. Non, fò m ba l klè pou konprann. Misye nèg depi l wè fanm menn li tonbe depanse menn. Cheri, m kontan ti sware a ou te pase ansanm avè m. Mwen menm tou m kontan wi. M ap dòmi cheri, ou pa ka imajine sa m ap dòmi menn. Se sware sa ou te pase ansanm avè m. Ah ou konnen se yon bon bagay m ye. Waw. Yon bon bagay m ye. Mo, ou dous anpil bebe. Ni ou menm tou cheri, ou vrèman dous. Cheri kot bagay la ou te pwomèt mwen an? Bon, m te vin, ban mwen. M ka peye w sou kat kredi kredi m wi, ban mwen. Non, si m peye w sou kat kredi m, li p ap two bon. M ap ba w kòb kach pito. Ou konnen yon bòs ret yon bòs cheri. Wi cheri. Ou konprann? M ap peye w kach pito. Paske mwen menm m pa renmen bay fi manti, ou konprann? Paske, ou konprann? Se yon fanm tankou w, m pa ka, m pa ka, m pa ka. Ooh, mèsi cheri. Mèsi anpil cheri. Yeah, pa gen pwoblèm non bebe. Ebyen m ale wi. Ebyen, e kilè n ap rankontre la? Fòk nou ta rankontre demen si Dye vle pou n pase yon pi bon moman ke moman sa nou te pase a. Ebyen ok cheri. Dakò cheri, dakò. Ou genlè ap lanse blag John. E pa blag non. Si gon bagay ki plis ke blag, se li menm tap mete wi. Non monchè, serye man. Konprann? Depi misye wè w t kòm fanm la, misye ap tonbe depanse. E nou pa gen ankenn rekou man. Se sèl ou menm nou gen kòm rekou e nou konnen w ka fè l bèl. Gade, gade dayè, ou tou sanble a fanm nan menm. Gade nan cheve w. Non, wè yon blag monchè, ok. Ou wè, jan m di w la menm. Sa vle di, w ap degaje w degize w an fanm, epi pou n fè kòb la sou misye menm. Mesye, mesye, kite m di misye, Gen bagay m pa rantre ladan l non. Sa di imajine w konbyen kòb Rosie ka ba yon nèg konsa. Oh, gade, lè misye kwaze medam yo menn, misye ap depanse 200 mil, 300 mil menn, ou kouri menn. Sa enteresan menn, sa w wè. Ah, chè, m pa kwè m ka fè bagay sa. 200, 200 ou di wi menn. Ya, 200 mil, 300 mil, yon sèl kou wi menn. Yon sèl kou l ap bay 300 mil? Wi, e pa bagay blag non menn, serye wi. Sa mande reflechi wi. Ya, egzakteman. Sa vle di fò n fè yon jan menn pou n fè kòb la menn, e deal la menn n ap fè l 50 50 menn. Gèt! 50 50 non monchè, pa fè sa monchè, si m ta nan deal sa monchè, m ap gen plis kòb monchè, pa fè sa bebe. An m ap, si m ap met rad sou mwen, m ap pran lari 50 50 monchè. Relax, jan m di w la menn. Relax monchè. M nan 50 50 monchè. Ebyen n ap met rad sou nou tou, n ap abiye tou. Non monchè. Bon, ou pa ka di m 50 50 monchè. E ou se yon bon fanm tou monchè. Ah. Ah pa la misye papa pa ah non sa fò fò pa la misye. Ah ou konn depi depi monchè misye yon ransè li ye. Misye ap ranse men janm di w la bagay serye menn. Ou konprann nap fè yon jan nap fè deal la menn wap abiye w an fi menn epi wap bay wap konvenk misye menn epi pou n fè kòb la menn. Tete mesye gad mesaj nèg yo vin mete m la wi. Mesye medam yo pa gen pikan vre men misye sèl bagay si m ta fè bagay sa misye an tande afè kòb la tout tèt mwen cho. Ya. Mesye, men pa nan 50 50 nan. Pase imajine w, se mwen menm ki pral achte bagay pou met sou mwen. Fò m achte rad, fò m achte rad, fò m kouri ki depans m pral fè. M pa ka nan 50 50 mwen. Non monchè, n ap kouvri depans sa yo menn. N ap kouvri yo menn. N ap achte bagay sa yo pou ou menn. N ap abiye w menn, byen makiye w menn. Mete yon fo cheve nan tèt ou. Byen glose bouch ou menn. Ou konprann, retire ti bab sa yo menn. Bagay serye w ap pale la? Wi, bagay nòmal menn, epi pou n fè kòb la menn. Ebyen, bon, m pa gen chwa mwen, depi nou bezwen kote ou konn, misye pa masisi tout bon. Non, misye nèg ki fanm li renmen. Bon, fè nèg la ouvè l, non, fò m mouri. Ah, monchè, non, misye p ap fè sa, misye p ap fè sa. Eh, fò m mouri vyèj, wi. Ya. Ou ka twa devan tou, ou pa janm konnen. Ebyen, se sa k ap fèt. Ebyen, m pa gen chwa non, men sa n ap fè, koukou. Ban m kòman n ap fè sa menm. Dabitid, se chak wikenn nou reyini nan baz la menn. Yon wikenn menn, w ap pase menn. Epi depi w wè m ou salye m menn, vini m ba w yon dego menn, epi m sa ap tou pran. Non monchè, ah non tout sa nan plan menn. W ap fè san m tounen dlo wi. Non monchè, dayè ou konnen m pa masisi men menm. Ou konnen e fanm m renmen. Men depi gen bou. Non monchè, m ap bay m anbrase w bagay, bagay se dil la n ap fè pou n fè kòb la menn. Pa gen cho, pa gen cho, pa gen cho mesye, pa gen cho. Ban m. A kilè, di mwen a kilè m kapab kontre nou, ki kote, epi mwen bay. Monchè, dabitid se chak wikenn nou reyini. Monchè, depi bò 2, 3 zè, nou gentan nan baz la, menn. E misye pa janm pa la, menn. Konprann? Depi w vini, menn, m ap annik salye w, menn. Epi, tout bagay ap fèt, menn. Ou fin pale, baz, m p ap ka kenbe w twòp paske m poko fè manje non, papa. Ebyen, pa gen danje, menn. Wi, e bon fanm nan, men m pral fè manje la. Ebyen, mache konkli, menn. M pral fè manje, papa. Ebyen, pa gen danje non, menn. Mache konkli, menn. Ah, bon. Ya. M ap di nou. Ou di kòman, kòman ou te di ankò? Non, monchè, nan Edmundo Cabeza la, menn. Tou pre a la, menn, w ap jwenn bèl ti plas la, e la nou toujou reyini, jan m di w la, bò 2, 3 zè, menn, n ap tann ou, menn. E pa gen cho non, ti mesye. Ebyen, pa gen danje, Marius. Anfòm, menn. Dakò, my man. Ya. M konte sou ou wi, papa. Pa gen cho, monchè. Mesye, m ap bwè diven an, l frèt anpil wi. Monchè, diven sa yo, mesye, an verite, m pa ka bwè yo. M di nou sa. Kòm nou la, mwen oblije. Men m plis renmen pwodui lakay. Mesye, n ap plede kritike diven an konsa, mwen m pa wè l gen anyen. Pase n ap kritike diven an konsa, poukisa n pa al envesti nan pwodiksyon nasyonal la, omwen n a entènasyonalize l, tout kote n ye n a jwenn li pou n bwè, mesye. Bon, anfèt, m dakò ansanm avè w nan sa w di a wi. Men al envesti Ayiti, se pa yon bagay ki osi fasil non, frè m. Depi dan lantan, depi dan lantikite, depi ansyen nèg yo t ap fè l wi, tout nèg ki vwayaje yo t ap fè l wi. Konprann? Ya, m konprann sa w di a, men. Lè w fin envesti an Ayiti, frè m, li gen yon gwo gwo danje ladan l. Konprann? Ou ka aletranje epi yo voye di w biznis ou boule Ayiti. Paske ou konnen nou pa gen dirijan vrèman, menn. M konnen, men pwodui pa nou an pi efikas. M konprann tout sa n di a, mesye. Li difisil, men li pa enposib. Depi nou met tèt ansanm, tout bagay ka posib, mesye. Bon. Bagay yo se konsa yo ye, mesye. Mwen menm, jan ou wè nou di l la, m gen ide sa. Men, fò m poze tèt mwen dabò pou m konnen, konprann, kòman m ap fè l. Ya. De tout fason, mesye, m ap kite nou pandan yon segonn la, m gon apèl enpòtan la m bezwen al fè la, mesye. N ap wè toutalè. Pa rete non, men. Non, m ap vin kounye a. Ou konnen fò nou fin bwè gwòg la, patnè. Ya. Yeah. Yo men, kote w ye la men? Ah monchè, depi a 2 zè m ap tann ou la men. Men genlè pral nan 6 zè la m pako jwenn ou men. Nou nan baz la wi men. Monchè m nan wout ap vini, sa w kwè k pase? Monchè m al nan studio la papa m yon pakèt tan men, e sa fè m pa gentan rive sou ou wi men. Ebyen m ap tann ou tande papa. Degaje w pou vini men, m ap tann ou, m lòt bò a. Dakò my man, anfòm.